E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi an se vandredi, vandredi 13 jen 2025. Ban m fè nou tande sa avan m pale avè. Sèvis dentèlijans Polis Nasyonal Dayiti, tèt kole ak sèvis dentèlijans peyi Sendomeng, rive mete anba kòd 3 teworis ayisyen ki te al achte dwòn ak akseswa kay dominiken pou tante lanse dwòn kamikaz nan peyi Dayiti. Enfòmasyon nou rive jwenn nan men 3 teworis Viv Ansanm sa yo, aprè entèwogatwa yo nan dcpj, montre aklè ke bandi yo pap dòmi. Poutèt. Ok. E sèvis ransèyman, sèvis entèlijans ayisyen ansanm ak sèvis entèlijans dominiken. Se ke Rameau gen sèvis entèlijans, sa klè. E se yon nèg tou ki kwè nan entèlijans. Sa yo, Rameau, ou gen anpil konpetans pou sa yo. Men ou bay, men pou sa m fè videyo a, wi. Men pou sa m fè videyo a. Sèvis entèlijans ayisyen melanje ak sèvis dominiken, nou arete 3 teworis Viv Ansanm ki t al achte akseswa pou fè dwòn avèk dwòn pou vin lage sou moun. Pèp la, nou tout konnen Viv Ansanm pa janm pè anyen. Nou tout konnen Viv Ansanm toujou kanpe dèyè tout sa l fè. Ou konn lè w ap fè manti, pi devan lè w vin viktim de manti a w p ap ka lage l sou do moun. Ban m esplike nou yon bagay. Nèg yo ap asasinen Rameau nan peyi a kanmenm. Nèg yo ap asasinen Rameau nan peyi a kanmenm. Paske gon gwoup moun nan laboujwazi ki pa vle Rameau. E Fils-Aimé, se kòm reprezantan laboujwazi, pa vle Rameau. Bat pou lè yon dwòn tonbe sou ou, pou w pa di e Viv Ansanm. Paske si Viv Ansanm gen dwòn, ou se dènye moun n ap lage dwòn nan sou li. Ou tande Rameau? Normil Rameau, direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti. Le jou dwòn pa Viv Ansanm yo nan men l, ou se dènye moun n ap lage dwòn nan. Paske m pa kwè nou ta pase lach, bon mwen menm espesyalman, ou t ap dènye moun m t ap lage dwòn nan sou ou. Paske m pa kwè m ta pase lach pou m ta kite 9 vòlè sa yo m pa lage dwòn nan sou yo, si nou te genyen l. M pa kwè m ta pase lach, Fils-Aimé k ap fè gagòt, li pran mari pitit fi l, li bay kontra konbyen milyon dola, li pran lòt boujwa ki nan peyi a, li bay kontra konbyen milyon dola, Fils-Aimé k ap gagote lajan m ta kite Fils-Aimé kòm gwo kowonpi, Fils-Aimé kòm nèg ki konn bay gwoup ame zam, m pa kwè m ta kite Fils-Aimé la pou n ta lage dwòn pou se sou ou pou yo ta vin lage dwòn nan. Men, nou tèlman restavèk nan nanm ou, men mwen menm tou, m tèlman konnen w se yon nèg ki kwè nan enfòmasyon. M konnen w kwè nan sa anpil, ou kwè nan enfòmasyon, ou kwè nan filatdi. Ou kwè nan enfòmasyon, ou kwè nan filatdi. E sa k fè m toujou pale nèg Viv Ansanm yo pou yo pa kite nou enfiltre yo. E m toujou eksplike yo filatdi yo men kòman yo ka fèt. M eksplike yo tout filatdi yo men kòman l ap fèt. Paske Viv Ansanm kenbe m vivan, mwen menm m ap fè tout sa m konnen pou m kenbe Viv Ansanm e vivan tou. Paske si m vivan e gras a Viv Ansanm. Pa gen etadam avè m, m pa gen etadam avè nou. Men m swete sa w di a e pa manti. M swete w arete 3 teworis jodi an. Paske m konnen mwen menm, bon, tout jan e lanmò l ap ye. Si yo pa ba w pwazon, y ap fè konbinezon pou yo asasinen w yon lòt jan. E youn nan fason yo ka asasinen w, pa etone w nenpòt lè yon dwòn tonbe sou machin ou a tout ou menm anndan l. Epi lè sa, yo rele sa erè. Se yon erè ki te pase. Se yon enfòmasyon ki te mal bay ki fè dwòn nan se la l tonbe. Rameau! Normil Rameau. E met sèvis dentèlijans ou an branl. Met sèvis dentèlijans ou an an branl. Mete l an branl. Al gade kòman plan asasina w lan ye tande. Plan asasina w lan al gade kòman l ye. Epi pridan anpil. Paske laboujwazi pa vle w. E Fils-Aimé pa vle w. Ou tande? Sèl sa m ka di w. Nou menm ti nèg nwè, nou toujou kite vrè enmi nou yo pou nou goumen. Epi n ap goumen kont moun ki pa enmi nou yo vre. Kòm yo drese nou youn kont lòt. E sa, yo drese nou youn kont lòt. Pran responsablite w tande. Epi veye pridan. Veye sou lavi w pito. Paske ou konn panse se atakan k ap ba w gòl la e defansè k ba ou l. Kreyòl pale, kreyòl konprann, gran timoun ou ye tande Rameau. M espere sa w di yo e verite li. Jimmy Chérizier Barbecue, prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. Ale. M panse ke jodi an tout medya ki la yo, m felisite yo. E m felisite yon potorik gason tout pral tande sa, ki se Theriel Thelus avèk John Colin Morvan, Roody, tout medya Karayib. E nou la pou n pale peyi. Men nou wè fè silans dènye jou sa yo. Bagay yo chanje, peyi a bon. Non, peyi an pa bon, m te jis fè silans pa rapò pou m te swiv konjonkti an. E m te di m ap sòti nan silans mwen jodi an. Bon, byen ke frè m te di konsa m sòti nan silans m genlè jidoka, m pa konnen karate ka mann, non. Jodi a, m sòti nan silans mwen pa rapò de konjonkti peyi a. E m ap redi laprès ankò yon fwa. Ane 2025 lan ap gen sekirite. E m jire l menm. M jire l devan tout medya. Wè m di nou sa, pèp ayisyen, ane 2025 lan ap gen sekirite. Ou sèmante ankò wi. M resèmante m kenbe l. E jodi an, m ap redi l voye sinyal sa. Kòm gen de òm politik tankou André Michel maten an ki voye bat mwen. Ki voye vin fè big djèl avè m pa rapò de PM Ale Didier Fils-Aimé, de Wilner Joseph. Yo di, mesye, kòman w konprann? Kote Ti Youri ta gen 500 mil dola Didier Fils-Aimé nan men l? Jodi a nou wè André Michel fistre pou diri. Li voye yon ti kamarad, se frè nou konn nan batay, ki fistre. Men sa m ap redi l, se sekirite. Jodi a nou menm, nou pa atache nou ak bann ame. Nou vle sekirite. E jodi a m ap redi l, gen nèg ki di, a poukisa misye al nan goumen? M pa t nan goumen nan kad travay mwen. M te nan goumen Channmas, tout moun konnen Channmas, se la ki se yon basyon baz politik militan. E la m kòmanse san pa oubliye tout gwo òganizasyon ke k ap fè batay peyi, tankou Kowalisyon, tankou Konekte, tankou gon lòt òganizasyon anba anba, men l ap vini ki pral pati politik. Tout moun konnen. Tout moun konnen sa. Jodi an, ki gen nan tèt li yon gwo potorik gason. Epi, plen lòt ke m konnen. Men jounen jodi an, fò n di l, kisa nèg gen avè m? Nèg gen avè m pa rapò, m se pitit gason Wilnè. E jodi an fò m montre laprès sa tou. Nèg k ap di yo m fè tatou pou Wilnè, m nan bagay, m se si. Men, fò m montre laprès sa. Jodi a, se poutèt sa nèg yo gen pwoblèm men. Vrèman vre m ekri Wilner Joseph la. Sa Wilner Joseph ye? Ok, Wilner Joseph se ansyen kandida pou depite twazyèm sikonskripsyon. Wilner Joseph se ansyen sekretè deta a la popilasyon sou Jovenel Moïse. Misye se yon nèg ki kwè nan sosyal nan moman an. Se yon nèg pèp lwès la ap tann. Se yon nèg ki kwè, bon, misye pa okipe pòs, misye se yon nèg k ap fè sosyal atè a. M rele l nèg sosyal. Jodi a, e poutèt Wilner m ap pran tout entimidasyon. Kòman w konprann mesye dam? Nèg di, mwen gen 2 BMW, pòdyab mwen. Ti malere pafwa Luckson ap bay rès manje l, m ye nan yon biwo. Ti malere ki nan SOS Haïti, ti malere tou k ap vann kolektif la, ki se kowalisyon, byen ke kowalisyon ap mande kasasyon, m pa pral di m nan pwoblèm ak kasasyon. W ap wè men tip la m te nan goumen avè l la, ou mèt vini Lafontan. Nou t ap djèl ou mèt vini devan laprès, ou mèt vini Lafontan. Se avèk misye m t ap djèl. M pa gen pwoblèm pèsonèl. Men jodi an, yon militan ka fistre, ou mèt vini Lafontan. Ou mèt vini. M ap moute l piblikman. Tande m, jodi a nou pa t nan bagay, se avèk misye nou t ap goumen, se de karateka man. Nou t ap enjoy, nou t ap eseye fòs, nou pa gen pwoblèm. Ki pwoblèm m pral gen avèk Lafontan? Pou mwen, wi, se avèk misye. Moun yo pran l, y ap pataje l. Kisa? Mwen avè w bò de pa m, nou pa gen pwoblèm. M ap redi w li. Ayiti ap gen sekirite 2025. M ap redi w, ou ka fistre, mwen avè w nou pa fistre. Men zanmi ret zanmi. E pa tout bagay pou di zanmi. Men ti zanmi w, pa gwosè so sa ti wi. Non, pa t gen gwosè so. Nou t ap fè yon ti bi. Men talè ou sot di se André Michel ki voye misye. Bon, misye jan l vini se diskou André Michel lan li vann. Men mwen, se de malere kòmsi k vin fistre. M ap redi l. Nèg konnen m se pitit Wilner Lafontan, kisa m gen avè w? Anyen. Wap bay misye kòb pou l al rale ti ri. Bon, misye pa konn rale. Bon, m panse ke mwen avèk misye gen pou n goumen nan jou yo. Pou n wè sa n ka jwenn pou n antann nou. Mwen avèk frè a m pa konn si l gen pawòl. Mwen m ap redi w li inikman. Mon frè, sa nou te gen an fini. Kounye a m prè pou tout diskisyon jounalis yo ap poze la. Ok, Thierry, nou wè ou ap pale de pwoblèm sekirite a ki pral rezoud. Ki kwayans ou genyen konsa nan PM Didier Fils-Aimé ou di e bon zanmi w? Bon, m pral vin di w kwayans lan. M gen kwayans nan 3 moun. 1, bòs mwen Wilner ki se nèg sosyal la ki pa nan pouvwa, ki se yon papa pou mwen. 2, m apre di Wilner Joseph. Ki se papa m. Men kwayans mwen se nan 2 otorite sa yo. E m garanti w sa, pèp Solino m nan, pèp twazyèm nan, toujou wè, men m ap retire vès mwen, wè vès sa. Jodi a, avè l, Bondye voye m bay nouvèl la. Yo. Black Brothers, avè l, Bondye voye m bay nouvèl la. Ti mesye a zam yo, viv ansanm yo. M pral site non yo. Bondye voye m bay yon nouvèl pou nou. Babekyou, òdè pa m, rejwenn leta rann tèt ou. Izo, lanmò 100 jou, mesye rejwenn leta. Pase Black Raiders ki pral vin la, m garanti nou. Mesye, m adrese m menm a viv ansanm. Si n pa viv ansanm, n ap viv pou tous. Mesye, rann tèt nou. Bay leta pou n chache pou n rezoud li. Jodi a, Ameriken voye sinyal sa. Ameriken pa gen pwoblèm avèk viv ansanm. Viv ansanm pa t janm bagay jan yo tande l la. Jodi a, Ameriken te vle pou dlo Ayisyen. Men m garanti sa, m mete de jenou m devan tout laprès, m ap souye bouch mwen ate. Men ou fè sa souvan. A non, m ap di se yon sèman wi. Ameriken gen pwoblèm avèk Ayisyen. E nan jou k ap vini la, apati de lendi, m envite laprès a 11 è devan anbasad amerikèn. Kit li va l pa va, m pral avèk drapo ameriken m. M pral boule drapo ameriken devan anbasad amerikèn. Si Ayisyen pa ka al Ozetazini, pa ka al gen anbasad. E m, tout moun, tout vrè konbatan, jodi a e pa viv ansanm ki pwoblèm nan. Se ameriken. Normil Rameau, Didier Fils-Aimé, mesye nou gen konfli nou rezoud li pou pèp la. Normil Rameau, m konnen w ka travay, men sof ke m ap mande Normil Rameau. Gen yon tip ki rele Jacques Adair. Jacques Adair ka travay nan Latibonit lan. Jodi a laprès, ensekirite a, tout moun pa ka travèse. Jodi a se Caroli k ap rich. E kòman n konprann tou dosye Jovenel Moïse lan? Ou pa wè Etazini fè Abinader arete jounalis dominiken an? E m te toujou di l, Gilbert Bigio gen men kache nan bagay Jovenel la. M ap redi nou, 2025 pèp ayisyen, m redi l ankò, se yon ane sekirite ke l ye. Menm si se Menm si se 30 desanm 2025 la m garanti nou sa ap gon mirak k ap fèt ladan l. 2025, sa m ap di w lan se yon kwayans Bondye voye ba nou pou m di nou. 2025, m pa rive, bon depi premye janvye 2026, pa gon wout ki ouvè, sekirite a pa rezoud, pèp ayisyen fè sa n gen pou n fè a ti youri. M ap redi nou, jan m konnen l lan, m ba nou 2 nèg, 2 otorite sa yo. M vle yo piblikman, jan yo te fè l nan dwòn nan, yo fè yon tèt ansanm, Normil Rameau, Didier Fils-Aimé, yo ka travay. Sitou pou DG Normil Rameau. Polisye yo ka travay. M bay nèg yo jiska lendi k ap vin la pou yo met tèt ansanm. E m garanti nou, menm si nan 30 desanm, ap gen sekirite. Ti Willy, ou te konn di plis wi sou Ariel Henry? Non, m pa t konn di plis sou Ariel non. Sou Ariel m te toujou di m ap chache manje sou Ariel. Manje a rezoud oubyen? Non, manje a pa rezoud non. Men m ka di nou m jwenn yon kiyè kanmenm. Ay manje a kuit nan men m, m ap travay. Yo di antanke nèg senkyèm avni, m ap travay men gen ki p ap travay. Gen moun se nan lari, gen moun ki se nan fen. Sa k fè m Sou Ariel ou pa t ap travay sou Ariel? M ap travay depi sou Jovenel. Men sou Ariel, bagay yo pa t jan yo te ye a. Kòman w konprann, menm nèg ki t ap kritike pou 90 milyon de goud, jodi a yo pran 400 milyon de.